de machin a de level 0. Yeah, men pa bliye, ban m di w, ou sipoze di level 0 yo, AMG Auto Sales ap òganize yon konkou pou mwa desanm sa. Ou pa bezwen anyen. Nou konnen, nou konnen. Tann. Ou pa bezwen anyen pou patisipe ladan l. Sipriz. Fon ti dekonekte ban m bay Interstate aswè a. M ap ba w li le 24 a 25 desanm. Ok. M ap fon ti dekonekte, please. Dekonekte. E level 0 guys, m ap travay pou nou. Ah. E Dadou gentan ap voye demand. Guys, abòne avèk Interstate. Guys, m poko ap pran Dadou. Mwen di Dadou pa ladann, Dadou pa ladann, Dadou pa ladann, Dadou pa ladann. Sa nou vle menm? Moun yo pa vle m ba Dadou li. Ralph se Vigdali ki merite l. Sa nou vle m fè guys? M pa vle fè anyen pou nou fache. Intercept, ban m poze Intercept kèk kesyon. Intercept ou la? M la wi. Ou vle bay machin nan avèk nenpòt moun ke m chwazi, pa vre? E sètènman, sètènman. E nou vle Ralph paske nou konnen. Talè, yon segonn. Gaz tapotaraj. Ok. E M pa tande w, m pa tande w. M pa tande w chèf, m pa tande w. Si w ap pale m pa tande w. Mikwo a fèmen. Podyab li pa ka achte yon mikwo chè. Ok. Mikwo a fèmen. Ban m yon segonn, ban m yon segonn. It's ok. Moun yo kole Vigdali. Ok, sa pou m fè gaz? M pa vle fè anyen pou nou fache. M pa konn sa pou m fè level 0 kole di m bay machin nan. Ki moun pou m bay li? Yes. M tande w kounya. Ou tande m Ralph? Wi chèf. Ki moun pou m bay li guys? E ou konnen medam sa yo avèk level 0 se son de moun ke team TRF la pa ka negosye espesyalman Interstate. Pèsonèlman ou kapab bay li a moun ou vle men pa bliye Ralph m ap bezwen 2 minit nan men w. Paske mwen gen blogè yo, gen blogè yo kap fon bon travay tou, ki toujou ap koupe TRF, ki toujou ap koupe Interstate pou pèmèt travay la rive byen lwen. Aswè a nap onore 10 ladan yo. So nou sanse prè, m pa konnen si w prè an atandan medam yo. Aswè a son sware kado. Hein? Fon ti pale espanyòl, paske gen etranje kap gade nou la. Fon ti pale espanyòl, paske gen latino ki la. Ok. Saludos, saludos para todos ustedes. Ou te ka tradui pou mwen, Ralph? M ka tradui, m ka tradui. Ok. E salitasyon a tout moun. E s on gran plezi pou. Es un placer para mí. E pou ke nou gen yon opòtinite pou nou nan show aswè a. Para que tenemos una oportunidad de estar aquí en este show esta noche. E n ap di mèsi enfiniman avèk tout lòt nasyon yo ki toujou nan live la. Gracias a las otras naciones que siempre está aquí en el en vivo. Espesyalman avèk tout tous les latins, les latines. Especialmente a los latinos que siempre está aquí. E aswè a, se avèk anpil fyète. Esta noche con mucho placer. E nou pral onore youn nan medam yo ki toujou sipòte foulay la. Especialmente a las personas que siempre soporta este en vivo. E nou di medam yo paske nou yo di la femme d'abord. Y queremos decir que las mujeres antes de todos. E konsa tou, n ap mande sipò tout moun. Estamos pidiendo el apoyo de todas las personas. E nou konnen Ralph ban m jere biznis lan si ke m pa vann. Ya sabes que Ralph es el dueño de este negocio y si él no vende. E si ke m pa vann plas mwen pa la, fòk nou vann. Si él no vende, yo lo voy a botar, yo lo voy a botar. M pa vle pou Ralph revoke m, se nan objektif sa, m ap mande pou nou sipòte mwen. Y él no quiere perder su trabajo y por este mismo que él quiere que pedir su apoyo a ustedes. Yes. E kèlkeswa moun k ap sipòte foulay la, kèlkeswa kote w ye, w ka achte yon machin nan Interstate. Y cualquier persona que está apoyando a este en vivo, también puede comprar un carro donde quiera que usted sea. Ok. E si w gon ti istwa kredi, w ap viv Etazini, ou p ap bezwen menm lajan pou bay down pou achte nenpòt machin. Y si usted no tiene crédito y no tiene dinero para comprar cualquier carro. Abòne, toujou abòne ansanm avèk paj la pou ke nou kapab. Guys, please follow this page and then you guys gonna see what's going on. Pou nou kapab viv. Medam yo prè, medam yo prè. Nou pa konn kiyès k ap resevwa machin nan. Ok, pase devan.